Bonsoir la belle. Non pa m se Dafka. Ok, tu as une belle nom, non pa m se Son Love Peterson Voltaire. Merci, enchanté Son. Merci beaucoup. Alors, bon, sa vrèman etone m, paske ou di yon bagay, se kòmsi ou te konnen. Efektivman, mwen se yon dyaspora. Oh, e vre? Ki bò w soti, nan ki peyi? Bon, m ap viv Kanada, men mwen tèlman gen peyi mwen vizite, fò m ta gen yon bon memwa pou m ta di yo. Men m panse an pasan, m ap gentan di w kèlke peyi mwen vizite deja. Oh, ok. E an Ewòp la gen 25 peyi, mwen gentan fè 20 deja. Mwen ale an kontinan Afrik lan, m ale an, bon, pou Karayib la, m gentan fè tout peyi yo nèt. E ou ka wè sa tou. Donk, ou ka wè m gen yon gwo djakèt. Se paske Kanada, egzakteman, Kanada fè frèt. An pasan tou, valiz nan, m kapab di w, ou konnen, tout dyaspora yo toujou gen valiz sa yo. So, se sa. E ki kote ou rete bò isi an? Mwen rete pi ba la wi. Ou ka kite nimewo pou mwen silvouplè? Atann ma chérie, m ap ba w nimewo m, men avan, e w ap viv an fanmi ou w ap viv an poukò w? M ap viv poukò m. Waw, elle est vraiment waw. Merci. Merci à toi aussi. Donk, m ap ba w nimewo m a tout alè, paske n ap fè yon ti konvèsasyon de pli, epi, paske m si e sèten. Ok. E nou gen anpil choz pou nou pale, tout sa. Donk, mèsi. Nou pral fè yon ti pale. Ok. Kòman nou ye? Pa de pwoblèm, chérie. Ban m nimewo a pou ou. Yo, Son Love! Sa k gen, le petit? Sa k gen la menm? Kèk koze? Ya. Oh, apa w te vini menm? Ah wi, mwen vini. Yo, yo menm. Ou pa konn yè swa m pa dòmi menm. Sa manman w genyen? Tèt fè mal la toujou? Oh non, e pa tèt fè mal la. Sa k pase? Ey, men m tèlman ap panse avè w menn. Bagay serye, ou konnen m pa t la, l panse avè m anpil, sa k pase? M tèlman ap panse avè w. Baz, manman m di tann dat w ap mache de yon viza baz. Ou poko janm ka jwenn li jiskaske 2021 antre ou poko janm ka jwenn viza sa non baz. Baz, kè m fè mal, menm mwen menm kè m fè mal. Mwen menm.